My brother, you speak Creole? Huh? You speak Creole? Piti. Piti? Pale piti. You can say something in Creole? Why do you come here today? Bonjou tout moun. M vini isit pou mete pyebwa. Pou plante pyebwa? Ak tout kominote Wanament. Thank you. Mèsi anpil. Ok, mèsi. What is your country? Etazini. Etazini, you are American? Wi. You usually come Haiti? Wi. M te vini senk fwa. Senk fwa. Wi. Senk fwa nan Wanament. M renmen. Ou fè pati de òganizasyon Women Full Voice? Wi. Ok. Kisa ki motive nou? What is your motivation to come to plante pyebwa? Mwen marye fi ayisyèn. Your wife? Wi, Your wife is Haitian? Wi. Okay, I understand. Sinska is your wife? Yes, wi. Okay. M vle vini isit ak timoun nou, Senska e mwen. Ah, ok. E m renmen forè, m renmen nature. M vle mete plis pou tout. Yes, thank you. Thank you very much. Oh, oh, yo, sa yo pa bon, sa yo pa bon. Non, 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 non. Non, fò ti kanpe, fò ti kanpe. Pa plante mapou yo konsa. Jan n kapab konstate la. Non, non, non. Mapou yo k ap gen senk pye bwa. Ou pa konprann? Apre yo. Vwala, jan n kapab konstate la, sa se Madam Wideline k ap montre timoun yo kòman pou yo plante pye bwa yo. Fòk nou di jodi a se 5 me, 5 jen, se jounen mondyal anviwònman. Nan okazyon sila yo chwazi pou yo plante pye bwa, sitou sou bè rivyè Masak. Poko plante timoun. Men yo pa gon moun. Wi, wi. Men yo fou ba yo manman pou. Poko plante timoun. Poko plante timoun. Poko plante. Poko. Kanpe, kanpe, pa plante, poko, poko. Non, poko plante. Kanpe, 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 kanpe. Ki moun ki di sa? Sa va plante de fwa. Vwala, medam, mesye, jan n kapab konstate l, jodi a se 5 jen, 5 jen 2024. Jodi a se jounen mondyal anviwònman. Jan n kapab konstate l, nou toujou nan plèn Ba Maribawo sou kanal ki debouche sou larivyè Masak. Nou kapab remake genyen plizyè lekòl, genyen plizyè lekòl ki prezan jodi a la pou ka, nan lide pou ka vin plante 12 mil pye bwa. Fòk nou di se 12 mil pye bwa, de fason aske pou yo kapab pwoteje bèj rivyè Masak la. Vwala, jan n kapab konstate l, se BSAP. BSAP k ap bay sekirite. Pi devan. Vwala. Jan n kapab wè l la, vwala, jan n kapab konstate l, se plizyè lekòl. Menm genyen etranje ki prezan. Jan n kapab konstate l, genyen yon ameriken. Nou pral fè yon ti pale avè l toutalè. Vwala, se jan n kapab konstate l. Gen yon kenyèn tou, fòk nou di ke gen yon kenyèn. Jan n kapab konstate, dam sa n ap gade la, se yon kenyèn ki prezan. Elizabeth, èske ou pale kreyòl? Pa pale kreyòl. Men ou pale yon ti kal. Zero. Zero kreyòl. Okay. What is your country? Kenya. Kenyan? Yeah. Okay. I speak Español. Ah, okay, I understand. I don't speak Spanish. You speak But I English? Speak a little, a little. Ah, okay. You don't speak English? I speak English, I speak Español, Creole, zero. And French. Ann ale kanal. Ann ale nan kanal la. Thank you. Vwala, medam, mesye, se jan n kapab konstate l la, se plizyè lekòl. Se plizyè lekòl nan Wanament, jounen 5 jen, ki se jounen mondyal anviwònman, ki chwazi pran inisyativ sa a, akonpanye de ministè de lanviwònman o nivo depatmantal e Women Full Voice, ki k ap fè kado pyebwa sa yo e pou ka vin plante sou bèj rivyè Masak, jan n kapab konstate l la. Vwala, donk se plizyè lekòl. Plante bwa. Yo fè netwayaj, y ap plante pye bwa, paske nou konnen toutan bèj lan pa gen pye bwa ladan, lè rivyè a desann, li koze erozyon, n ap pèdi, n ap pèdi bèj lan, sa fè rivyè a vin manke nan vitès li. Nan sans sa a, madam Siska k te vini nan mwa janvye te wè nesesite a, li vini pou vin plante pye bwa. Jodi a se 5 jen jounen mondyal de lanviwònman, sa fè 50 an depi y ap selebre jou sa a, se yon jou ke tout zanmi lanviwònman, zanmi lanati, sansibilize, plante pye bwa, sansibilize. E se travay sa nou gen teknisyen ki sot fè yon bèl ti rale pou timoun yo la, sou kesyon enpòtans pye bwa genyen. E n ap mete l nan, nou vle nou menm antre l nan kilti timoun yo. Se pa sèlman 5 jen pou pye bwa plante. Nan eta anviwònman nou degrade an Ayiti an, se yon aktivite nou ta sipoze a fè ak elèv lekòl yo chak jou. Chak jou pou pèmèt ke nou restore anviwònman. Paske tèm nan ane sa di, se, kòman, m sot ap repete l pou nou la wi. N ap, se pa plante bwa pou n ap, latè, pwoteje latè se pwoteje avni nou, se sa. Pwoteje latè se pwoteje avni nou. Alò nou menm, plis ke anpil lòt peyi gen nesesite jodi a pou nou pwoteje tè nou yo, pou nou pwoteje tè nou yo. E an amon, nan mòn yo, nan tèt sous yo, e pou nou fè travay la an aval. Jodi a, n ap fè li an aval kote n ap pwoteje bèj rivyè Masak, men se si ke travay la ap kontinye pou nou monte nan mòn, pou nou monte nan basen vèsan yo, pou nou al plante pye bwa, konsa n ap resevwa plis dlo nan rivyè Masak, e peyizan nan plèn Maribawou k ap itilize dlo kanal Diyite yo ap jwenn plis dlo pou fè agrikilti. Ok, e lòt bagay tou, si n ap fè yon gwo travay konsa tou, fòk nou mande Leta pou yo kraze elvaj lib. Se pa ame yo non, retire elvaj lib, koze tout bèt yo k ap lage a, nou pa ka fin fè yon bèl travay konsa epi pou bèt moun yo vin manje l ankò. Paske mwen Wanament lan, elvaj lib la pa bon, fòk nou retire elvaj lib la pou pèmèt ke nou avanse avèk yon bon travay. Pa Wanament, se nan tout peyi a, pi gwo pwoblèm ki gen nan kesyon rebwazman se elvaj lib la. Lè w fin plante, paske ou oblije gen yon kòb, lè w pou w jwenn plantil lan pou ta plante, ou oblije jwenn yon kòb pou sekirize plantil sa yo atravè banbou, sa k ou depanse yon lòt kòb ki pèmèt ke aktivite rebwazman yo vin pi difisil. Pa egzanp la, bon, la yo poko bare la, men pi ba bò kanal la, kote yo kòmanse, yo, moun yo oblije achte yon kantite banbou pou bare espas ke yo plante yo pou anpeche pyebwa vin ladan. Se yon kòb ki depanse ki te ka pèmèt ke plis pyebwa plante, olye pou y ap achte banbou pou pwoteje, sa pèmèt plis pyebwa plante si pa t gen elvaj lib lan. Elvaj lib nan tout peyi a, e se tout kote w ap plante pyebwa ou gen menm pwoblèm nan, bèt ap fini pa manje yo. E fòk nou mande moun yo tou nan koze lage dife nan movèz kondisyon yo tou. Paske moun yo, lè w fin plante pyebwa yo, moun nan, li te mèt yon demi gode bwa l ap plante, li lage dife pou detwi tout sa moun yo plante. Sitou nan mòn yo. Paske lage dife a li menm nan, li detwi anviwònman anpil, sitou sa k rele mikwo-òganik ki nan tè yo. Lè w lage dife a, li detwi tout mikwo-òganik la, e sa k fè w wè jounen jodi a tè yo pa ka fè manje. Fòk moun yo konnen kòman y ap lage dife yo, paske yo pa ka lage dife nenpòt kòman. Konprann? Yo pa ka lage dife nenpòt kòman. E gen yon seri de moun tou k ap koupe bwa yo nan movèz kondisyon. Bwa pa koupe, sitou lè w ap koupe pye bwa nan mòn ak nan kwen rivyè, sa pa rekòmande ditou, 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 koupe bwa nan ravin avèk nan mòn yo.